Dans l'épisode précédent. Depi m piti, yo toujou di m, ou pa ka genyen tout bagay. Ou gen de chwa. Premye chwa, swa w ale ou tou bliye m, oubyen ou rete. L'égoïsme en amour, c'est vouloir l'autre sans jamais se soucier de ce qu'il ressent. Vle l. Michael, it's my dream. E pa pa w la li ye, se pa m nan. Aimer, ce n'est pas posséder, c'est partager, écouter et respecter. Ok, m pral relaks mwen, m pap fè kè m sote. M espere ke Michael dakò, pou l Un amour égoïste finit toujours par blesser, car il oublie que l'autre existe aussi. Se pa m nan. Ou fin reyisi avèk pa w la. M konprann. Kounya kite pa m nan. Swa w ale ou tou bliye m, oubyen ou rete. Enben ok. Waw. M prale m kite Michael. Sa fè m mal. Alo cheri, m anfòm wi gras a Dye. Wi man, yè m nan ti pak m ap mache, talè m ap antre, depi m maten m te deyò, epa m chèche tout kote pou m jwenn koulè rad sa m pa ka jwenn li pitit. Ya wi, kounya m ap monte la, ya. Ou bèl kote m ye la wi. Oh, sanble m wè zanmi m nan pak lan talè. M ap rele w pita cheri. Sandra? Gad on moun, manman m ap rele w talè. Gad on moun pa wè lontan. Oh! E monte m ap monte la pou m moun sanble ak Sandra kòman w ye cheri? Anfòm cheri, ou menm. Ou bèl konsa. Kòman w la? Fò ti vire. Oh my God, oh my God. Hey, kòman w la? Vini, chita. Wow, ban m yon abrase ankò. Kòman w ye la? M ap gad timoun nan. Ou konnen lontan m konn wè w, m di konsa si èske Sandra k la paske m wè yon moun tèt atè, lè m byen gade w m wè yo. A manman m t ap pale la wi. E vre? Yeah. Mwen menm, m pa janm tande w. Ou lage m konsa. Ou renmen sister w ankò? Ah! Te kwè sista m te pi cho, sa k pase? E pa dat m ba w depi lekòl la wi, ou sonje depi nan inivèsite an nou pa wè? Sa pran anpil tan. Pitit, kounya pitit mwen woule m ap woule cheri. Kòman w ye menm, sa w fè aprè lekòl la? Sa w regle? E nan naj la? Mwen marye. Oh my God. Ti gason te konnen, mwen marye. Sa vle di w pa envite sista w la nan maryaj la. Se ke nou pèdi kontak, se sa k pwoblèm nan. Men nou marye kounya n ap travay, ou konnen m te fini avèk jeni sivil lan. Kounya Rose ap travay cheri. Se Rose, se Rose, eskize m se Rose. Se li li ye. E ou menm sa w fè, kwa de nèf? Ou anfòm. Kòman repons sa a? Ou anfòm. Men konsa w te ye nan lekòl la? Ou konnen Sandra te toujou cho. Men nan moman yo la, m ap pase pou yon ti, m pa konnen si m ka di leprèv. Sa k pase? Ou chonje Michael? Michael. M te vin kite yon seri de bagay pou Michael. Michael, le Michael. Le Michael. Mesye Michael. Men ou konnen ke m te vin kanpe nan kèk bagay pou m kapab ede l, pou l kapab avanse nan. So nou te toujou ansanm? Nou te toujou rete ansanm. Pwojè nou, nou te mete l ansanm. Men kòm posibilite a pa t tèlman pèmèt nou, nou de a, kounya la m fè yon sakrifis. E pou li menm li avanse anvan ke mwen menm, men kounya la ke li reyisi, li se yon enjenyè, li, waw, m vrèman kontan pou li, men kounya m pa konnen sa k ap pase l kounya, nenpòt bagay pou m fè yon ti tan andeyò, li fache, li. Lè w pale de ti tan deyò an, ki. Sa vle di depi m fè yon ti yon soti, Li kòman jalou, kòman jalouzi. Men jalouzi se ti frè lanmou. Depi w gen jalouzi gen lanmou. Non, men sa pa jalouzi sista paske. Men ou menm kisa w fè? Kisa w fè kounya? Pitit, ban m bo. Dènyèman, kòm li menm li fini, li fin gradye, li enjenyè, kounya la nou nan yon apatman ki konfòtab. Kounye a la, mwen deside pou m kontinye rèv pa mwen. M vin fini e m te voye email pou m solisite kòmsi yon travay. Mwen jwenn travay la, yon bon travay. Felisitasyon! Travay sou kisa? M jwenn travay la. Ou konnen sou karyè nou t ap etidye a, m te vin kanpè, so, ou konprann, e administrasyon touristik, bagay sa yo. E m jwenn opòtinite a. M panse ke Michael t ap kontan. Paske sa kapab ede nou pou nou kapab achte kay nou te anvi achte a, pou nou kapab kòmsi kontinye avanse. Se yon bèl ide. Michael fache, Michael pa vle, ki moun ki pral fè sa pou li, pral fè sesi pou li. Oh, m abitye l, mwen gate l avèk yon seri de bagay, m pa konnen li pa vle m ale. Oh, gen anpil touris ki pral nan otèl yo, ki soti nan lòt peyi, m pa konnen yo ka pran m nan men l. Cheri, m panse ke kòmsi si Michael gentan fin gen diplòm li, se nòmal kounya pou panse ak tèt ou, pou demen ou pa di si m te konnen. Sa se moman pa w pou panse a tèt ou. Kòman Michael fè sa? Sa vle di li entèdi w ale? Li pa vle m ale. E ou menm kisa w ap fè? M prale. M prale men franchman ou konnen pou tout tan sa ke m pase ansanm avèk Michael, nou pase grangou, nou pase mizè. Pou tout sa ke nou pase pou Michael pa mete l nan pozisyon mwen kounye a. Sandra, ban m di w. Ou te panse pou Michael, Michael gentan gen diplòm li. Kounye a se ou menm ki pou panse a tèt ou. La ou menm ou se priyorite. Kounye a se tou Michael pou l panse avè w pou reyisi rèv ou, pou reyalize rèv ou. Fanm sòt, gason pa konn ret a fanm sòt. Si l te panse sa, li panse ke m p ap fidèl. Gade mwen menm la, m a tit mwen, mari m a tit li, ou menm ou gen dwa a yon tit tou. Èske w konprann? E Bondye k fè w tonbe sou mwen la, kounye a ou tèlman damou Michael, kounye a Michael gen ap vire lòlòj ou la. Non. E avèk sa m t ap panse la, m vin fè yon ti chita, m vin panse paske nan kay la m santi m pa anpè. Viv rèv ou, viv rèv ou ma chérie. Demen si Dye vle, gen anpil moun wi k ap di si m te konnen. Jodi a la gen anpil moun k ap di si m te konnen. Kè m ap fè mal pou Michael, men m prale. M prale. Men prefere w gen tit lan. Men m kwè Michael, lè w tounen ak tit la, Michael ap pi damou toujou. Si m pa jwenn yon lòt moun. Kòman si w pa jwenn yon lòt moun nan? Sa vle di si w jwenn yon moun lòt bò, w ap gen relasyon avè l? Bon Rose, nèg la kite m, nèg la pa bezwen mwen. Nòmalman, m p ap ka rete soufri pou lanmou, ou konn kijan mwen ye. Se pa nèg la ki kite w non, ou di konsa ke Michael pa vle w ale paske l renmen w, li sesi, li sela. Men w pa di m si w jwenn yon lòt moun w ap bagay. Men Rose. M pa ankouraje w non. Pa fè m sa cheri, ou byen konnen, non, ou byen konnen cheri, ou byen konnen ke kò nou merite un mantenimiento. Oh! Mantenimiento. Gade yon koze. Apa Sandra pa janm chanje. Yeah, paske imajine w, mesye a pa vle m ale, fòk mwen kontinye rèv mwen. Si l pa vle kontinye ansanm avèk mwen. Ou pral bay kò sèvis cheri, lage l la. Nèg la pa vle kontinye ansanm avèk mwen cheri. Apre sa, nou pral foure m nan koze a nou. Non. Se konplis, se konplis. Konplis! Ok. Non, men se la verite. Antouka, m byen kontan pou ou ke ou vle sa. Yon jèn fi sipoze toujou gen bagay nan tèt li. Sa enpòtan anpil. Pou lè w parèt yon kote ou ka pale, ou ka kenbe yon konvèsasyon. Demen si Dye vle, w ap fè fyète Michael tou. Sonje m te di w sa. Oh wi. E li k ap pèdi. Ok. Antouka ma chérie, mwen te kontan wè w, mwen mèsi paske ou fè m konfidans sa. E m vrèman rete sou menm lanse an, pa kite Michael konvenk ou. M p ap kite l konvenk mwen. Paske fòk ou jere sa. Mwen menm gon bagay m ta pral pran pou manman m. Nan yon boutik tou pre an, paske m tèlman mache m pa ka jwenn bagay la, m rete yon dènye pou m ka rantre lakay mwen. M pa vle l twò ta, y ap fèmen a zòn 6 è konsa. So m te kontan wè w ma chérie. Enjoy. Kilè w prale? Pa lage m non. Demen si Dye chè. Oh, sa vle di si w pa t rankontre m la, n pa t ap janm rankontre ankò siman. Men m t ap chache kontak ou Rose. Antouka, ban m nimewo w cheri. Ki nimewo w? Fò m kite m. Ban m nimewo w. Lè m di Rose vin lage w nan otèl la la avèk mari w cheri. N ap byen fè l cheri. N ale, ban m nimewo a. 829 495 61 27. Ok cheri. Sandra, ti Sandra, ti Zizi Sandra. Salye moun yo pou mwen, m vrèman kontan wè w. Mèsi anpil pou dyalòg la. Ou vrèman nice. Ou fò w mennen m kote w ale a wi pou kò m ka bèl tou. Pa eksplike moun afè w non. Non, w pa bezwen enkyete w. Se Sandra, yes. Dakò cheri, bye bye. N ap pale sista. Salye manmi w pou mwen. Ou ok cheri? M ok. Vin m bale w cheri. Ewa. Bebe. M ap tann ou. Ou toujou kanpe sou menm desizyon an? Wi. Ah, bebe. A tout ou wè m pa aksepte. M pa ka chanje desizyon m. Fè yon lòt chwa, bebe. Ban m yon rezon pou m chanje ide. Bon, yon senp rezon, yon bon, yon vrè rezon. Bon kisa m pa fè pou ou? Kisa m manke? Kisa m pa ba w? Di m. Pale avè m. Ou vle m reponn ou sa? Sa se yonn nan rezon yo? Sa se yon rezon? Ban m yon rezon pou m rete sèlman. Rezon an genyen an se sèke m pa vle w ale. Se sèl rezon. Mwen pa vle w ale. M pa vle w kite m pou kò m. Sa se yon rezon. M pa vle w kite m pou kò m. Premye, ou pral yon kote. Ou pral nan yon zòn touristik, ou pral travay. Kote k chaje, kote k chaje nèg ki pi, kòman m ka di sa? Nèg ki pi hot ke mwen chaje djètlenmèn kote sa yo. Ou pa fyè de tèt ou? Sa pa gen sans de sa w ap di a la. M pè pèdi w Se yon travay li ye, yon travay. Se rèv mwen. Mwen apiye w avèk pa w la, ou travay, ou gen fi nan kote ou travay la tou, mwen pa di anyen, m pa fè jalouzi pou sa. Men m konprann cheri, m konprann. Paske m kwè nan ou, m kwè nan relasyon nou, m konfye nan ou, paske m konnen ou se yon gason ki fidèl. Men poukisa ou pa ka kwè nan mwen menm? Bebe, se pa konfyans m pa fè w. M fè w konfyans. Men lachè fèb cheri. Fò w ka konprann mwen. Sa vle di ke ou pa kwè nan mwen. M pa fidèl ansanm avèk ou? Ah, Mwen pa di sa. Non, Michael. Pa mwen, ou menm. Sandra poukisa w pa vle fè yon ti koute m? Kite m pale avè w non cheri. Kite m pale avè w non. M ap tande w. M ap tande w. Ok, m ap tande w. Sa w vle m fè pou ou pou w pa ale? M ap tande w wi Michael, pale. Di m manmi. Wè m met ajenou nan pye m cheri. Pa ale. Pa kite m. Pa kite m la. M konnen se pa kite w ap kite m, se travay ou pral travay. Men m pa vle sa. M pa vle sa. Silvouplè. Silvouplè cheri. Pa ret silans non cheri, ban m yon repons. Sa pou m di w Michael? Kisa pou m di w? M gentan pran desizyon mwen, ou ka vin di sèlman pou m pa ale sèlman. Ou bezwen yon sèvant pou ki rete la bò kote w, se ou fè m santi kòmsi se te yon sèvant ki te la pou ou, se pa t mennaj ou, Bebe, padon. M pa t fiyanse w, madanm ou, m pa t anyen pou ou, non. Pa son trè sou sa cheri. Non, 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 non. Non. Ou pa t yon sèvant mwen e madanm mwen w te ye. Non, madanm, kounya m se te madanm ou? Oh, wow. Cheri, ou konnen san ou m pa anyen. San ou m tankou yon moun ki initil san sans, m pa gen okenn anyen m ka fè san ou. Ou konn depi lè n ansanm nan ou konn ki chanjman w fè nan lavi m. Wi, kounya m fè chanjman nan lavi m. Ok. A chak segond ke m malad, chak segond ke m pa byen ou toujou la pou mwen, ou toujou ap mete bagay sou tèt mwen. Fè remèd pou mwen. Lè m pral lopital ou ale ansanm avè m. Wi. Konsyans ou k ap repwoche w kounya. Sa w fè pou mwen? Kisa w fè pou mwen? M konnen m pa toujou la pou ou cheri men. Kisa w fè pou mwen? E sa m mande w. Kisa w fè pou mwen? Cheri, pou le moman sa m fè pou ou pa bezwen konte kounya. Yo pa bezwen konte. Sèl sa m bezwen nan men w pou ban m yon repons ke w di m non ou pa prale cheri. E sèl sa m bezwen nan men w. Silvouplè manmi. Di m non cheri. Di m non chouchou. Pale avè m cheri. Silvouplè. Kanpe Michael, kanpe, kanpe. Kanpe, kanpe. Ou pa bezwen kriye. M konprann tout bagay, ou pa bezwen kriye. Ok? M ap toujou la pou ou. Men, ou pa bezwen kriye, w ap fè m kriye, ou pa bezwen kriye. Ou pa bezwen kriye. Ok? Ok. Men, m gentan pran desizyon mwen tande. Se pa tout moun ki ta dwe vini ak ou sou wout siksè a. Gen ki fèt pou rete dèyè.